Akoz kouraj li, li retwouve l nan Guinness Records. Non li se Ratèl. Ratèl lan se bèt ki pi agresif nan mond lan. Ti bèt sa a pa gen gwosè, men kouraj li ak entèlijans li fè tout gwo bèt yo respekte l. Lyon, yèn ak ipopotam. Li pa janm kouri devan pèsonn. Po li di tankou kawotchou, e menm lè yon sèpan mòde l, li jis antre nan yon koma, aprè sa li releve ankò. Men, gen yon bagay ki fè l ekstraòdinè. Li entèlijan anpil. Li ouvri pòt, li sèvi ak zouti pou l chape e li gen anpil estrateji. Anplis de sa, lè l ap goumen, li atake dirèkteman nan boul grann advèsè a. Sa fè ri, hein? Ratèl la montre yon verite. Lavi pa mande pou w gran. Li mande pou gen tèt, kè e volonte pou pa janm lage. Se pa gwosè ki fè w danjere. Se kouraj ak entèlijans ou.